M pa, mesye di te jwenn anpil bagay nan telefòn mwen, timoun, tout pa pral bon pou pale. E li menm, li menm li te gentan efase tout pa l yo. Ou konprann? Li menm, li te gentan retire tout afè l manman. W ap tande man? Li gentan pwòpte telefòn li paske l konnen m ap vini. E vagabon, yo konn kòman pou yo fè bagay yo. Mwen m pa konn bagay konsa, s on nèg m pral fè on ti bagay Ayiti. Ou konprann, m gen pral sou 3 zan m pa fè ti dezòd. Mwen m di oke, m pral fè on ti bagay a nèg la Ayiti. So kounye a mwen m rive, m mache a tout, tout chacha m nan telefòn mwen. M pa t al nan relasyon, tout relasyon serye sa yo. Oh oh! Lè m rive Ayiti, nèg la fè on sèl deklannche on relasyon serye sou mwen. Menm kote a, dezyèm vwayaj mwen, nèg la chanje paske te. Sou premye vwayaj la te fè l Pedro sou dezyèm vwayaj la? Non, m anvi tande istwa a. Èske se sou premye vwayaj la oubyen dezyèm? M pa sonje si se sou premye a oubyen dezyèm nan. M pa sonje tou non, men m plis kwè e te nan premye a. Nan premye vwayaj. Men m ala telefòn mwen a tout ti chacha m ladann paske m pa gen anyen m pral rapòte ba moun, m pa gen lapolis, m te plen nèg k ap file m, m t ap fè ti sikre m a nèg nan telefòn ou konprann, e te epòk kowona m nan kay m pa gen nèg ou konprann, m pou kont mwen m fè prèske tout tan kowona pou kont mwen, so m gen nèg k ap file m, k ap ban m ti pawòl dous, mwen menm tou m ap fè ti sikre m tou, ou konprann bagay sa yo, oh oh! Lè m rive, te kwè nèg la pran telefòn mwen, Li retire password ki sou telefòn mwen an, li mete yon password, li kreye yon password pou mwen avè l, li mete ni password la sou telefòn pa l, ni sou telefòn pa m. Men mwen menm menm ki pa panse ti gason an soumoun ase, li pral nan telefòn mwen, paske m santi ke like ou poko gen fanm vrèman, se yon fanm ki jis vin wè w manman. Ou konprann like sa bay. M pa kwè wap ka tande sak pral di yo la non manmi paske m pral lage 5000 alè la. Oh oh! Nèg la chanje password telefòn mwen e pandan m nan mitan nannuit konsa map dòmi on jou swa m tande on moun kap souke m leve! Leve! Oh oh! M pa tan nan dòmi, nan mitan nannuit lè m di w la manman dezè di maten wi. Epi l pap li pran men m. Li desann mach eskalye avè m, li monte nan machin nan avè m a dezè di maten nan lari Pòtoprens. Di ap fè tout pakou Pòtoprens avè m, epi pou m ap eksplike ki nèg sa, ki nèg sa, ki nèg sa, ki nèg sa ki te nan telefòn mwen ki t ap file m. Fò m ap ba l tout eksplikasyon. E pa ti koze non. M tèlman sezi m pantan. M fè oh. M di kilè relasyon an gentan pran tout chè sa la. Oh nèg la rale m nan mach eskalye l desann avè m bidi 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 mache. Si w konn ou konn wè lè yon granmoun ap pran yon timoun. Oh e kòmsi m mete w devan m mache ban mwen.